Hey guys, bonjou, bonswa, salut. Sa pral depan kote nap gade m, sa kote nap tande mwen, nan lè nap tande m oubyen nap gade m. Nou konn sa li ye deja non an se Fann Fab Fabela Fab sou tout rezo sosyo. Si n ta renmen pase banm love la sou TikTok, Instagram, Facebook, nou konnen son sèl non m itilize se Fann Fab Fabela Fab. Humm Kòman nou ye? M espere ke tout bagay anfòm, m espere ke tout bagay trè byen, m espere ke tout bagay ap grandi nan men nou, nan lavi nou e nan tout sa n ap fè. Ok, m espere ke nou beni, paske mwen menm m beni, m di Bondye anpil mèsi, paske m pa merite anyen Bondye fè pou mwen. Ok, so m di l anpil mèsi e m ap di l m di l mèsi maten, midi, swa, paske m konnen ke mwen pa deserve gras li. Humm sa kap fèt? So nou konn e pa bliye kontinye pataje videyo yo. Envite yon zanmi, yon moun ou konn pale avèk li oubyen sou WhatsApp ou, pataje videyo yo ansanm avèk yo. Ou pa janm konnen, gen dwa gen yon konsèy ke ki pa bon pou epi moun ou ke ou fè abòne avèk e chanèl la oubyen ou pataje videyo ansanm avèk li an jwenn yon soulajman nan tout sa map di yo ok paske e pa tout moun ki jwenn sa e yon soulajman nan sa map di yo men gen moun ki jwenn sa yo bezwen nan sa map di an brèf sak mennenm la jodi an jodi an m vin di nou piga nou kite moun di nou kisa nou ka ye ak kisa nou pa ka ye kisa m vle di pa la Gen anpil moun ki konn annik gade w di ah entèl pap janm anyen ah entèl pap si wap aprann yon bagay ah li pap pase non pa kite moun pa kite moun fè w bagay konsa pa kite moun mete doubt nan tèt ou toujou konnen ke kote w soti kote w ye kote w vle rive avèk 3 bagay sa yo ou pap janm gen doubt e ou pap janm kite moun fè w doute de sa w konnen w ka fè. Ok, de sa w konnen w ka fè. M toujou di yon moun sa, ou gen yon bagay ou pral fè, fè l. Fè l, pa kite moun di w pa ka fè l. Oh, ou twò gran, ou pa ka nan bagay. Pa kite moun met lide sa yo nan tèt ou. Sa w gen pou fè a se fè l. Paske w konn jodi, ou pa konn demen. Menm si w, bon, pa gen moun ki konn kilè y ap mouri. Ok mwen pa m toujou banm konsèy sa si ou konnen ou gen yon bagay pou fè menm si ou ta konnen ke wap mouri demen si Dieu veut ou gen pou regle sa pou regle a jodi an se regle l paske ou gen yon pwojè ou gen yon kote ou te vle rive fòk ou fè l pa kite moun di ou pa ka fè pa kite moun di ou pa ka fè se ou menm ki konn ki nan ki dimansyon ou ka challenge brain ou nan ki dimansyon ou ka challenge lespri ou pou konnen sa w ka fè avèk sa w pa ka fè. Si w gen pou al lekòl, al lekòl. Ou te mèt te gen 60 an. Depi w depi w santi w gen kouray, ou ka li, ou ka etidye. So, al lekòl. Al lekòl. Pase m t ap gade sou yon show m t ap gade, gen yon dam ki gen, ki laj dam sa? M kwè te 60, 62 zan oubyen, e pa 62 non, 72 an. Li fenk pran high school diploma li. Sètifika l, whatever, jan yo rele yo a. So, pa janm di w pa ka fè, pa, ou pa, pa gen moun ki twò gran pou w aprann ni pa gen moun ki twò gran pou w rive kote w sipoze rive an. Se goumen, lite, paske w konnen w gon kote w soti, gon kote w ye, e gon kote w vle rive. Pa janm kite di moun, pa janm kite moun di w men sa w ka fè a, sa w pa ka fè. Se ou menm ki konnen kote men w ka rive. Se ou menm ki konnen ki valè tèt ou ka pran, ki valè brenn ou ka pran. So, pa kite okenn moun deside sa pou ou. Ok, pa kite moun fè chwa sa pou ou. Se ou menm ki konn kote w vle rive. Mache pou rive kote w vle rive a. Ok, so, se sa m te pote pou nou jodi an. M espere ke nou jwenn ti, nou pran ti konsèy ke m ban nou an e nou jwenn pa nou ladan l. E m espere ke n ap pataje l avèk zanmi nou oubyen moun ki pwòch nou. Konsa yo menm tou y a jwenn yon ti bagay si yo te dekouraje pou yo pa kite moun di yo men sa yo ka fè ak sa yo pa ka fè. Ok, so m renmen nou anpil. Love you. Bye.